Salut tout moun, byenveni ankò yon lòt fwa sou channel Good News lan. Ebyen jodi a nou pote yon videyo pou ou kote ke nou pral pale w de yon braslè kote ke nou t ap fè rechèch, ebyen nou jwenn braslè sa, nou di konsa ke n ap pote videyo a pou ou pou nou kapab ba ou plis enfo de li. Ebyen, se yon braslè ke yo voye ki se yon anti moustik, depi ke ou genyen l nan men w, moustik pap ka vin poze sou ou, tankou se yon mont ke li ye e li rechajab, li nòmal. E se konsa tou m jwenn li nòmal pou ou menm ki gen timoun k ap flite nenpòt pwodui lakay ou, kounye a la sa vin sispann, si toutfwa ou menm ou jwenn li ou kapab achte l, paske l ap ede w, paske toutfwa ke ou genyen l, ou kapab itilize l menm pou timoun tou, li mèt nenpòt ti bebe a nenpòt aj li kapab ye, ou kapab mete l nan men l, paske se yon pwoteksyon ke li ye, li fèt pou nenpòt moun. Ebyen sa pa di tou pou pa sispann e itilize moustikè jan ke nou konnen l lan nan lang pa nou an, ebyen dakò pa gen pwoblèm. Ebyen se tout sa ke n ap di w de mont sa. Ebyen jan ke w ap gade nan videyo a se konsa mont lan prezante, braslè a e pou m di w byen se konsa ke li prezante, ebyen kounye a la li disponib sitou pou menm k ap viv Chili, li disponib espesyalman nan mache Chili a, konsa tou n ap fè plis rechèch pou nou kapab pote ba ou. Si toutfwa ou menm tou ki te gentan konnen l, menm nan kòmantè ou kapab ban nou kèk enfo de li pou lòt moun ki pa konnen ka chèche konnen. Ebyen n ap pran yon ti poz, n ap kite w gade videyo a, epi apre videyo a n ap pote plis enfo pou ou. Epi apre ou fin gade videyo a, ou wè kijan ke l sèvi, si toutfwa ou menm ou enterese de li, ou kapab fè kòmand pa w la, ebyen n ap kite yon link pou ou nan premye kòmantè a, konsa tou pou w kapab achte l. Ebyen si w te renmen videyo a, w ap kite yon like, yon kòmantè, epi w ap pataje l pou w di nou kòman ke ou renmen sèvis la. Ebyen mèsi bokou, n ap kwaze ankò pou lòt videyo, tchaw tchaw.